Talè, talè, backup. Ou pa wè maji. Lopital la tounen yon peristil. M pa ka di anyen sou sa, sof ke yo, si yo gen revandikasyon jis, y ap defann revandikasyon yo. Nou menm nan sèvis ijans lan, èske nou satisfè sa ke nou genyen kòm ekipman, sa ke mete a dispozisyon pou sèvis lan? Non, nou menm nou gen obligasyon pou nou travay la. Non, wi, men m mande èske nou gen dwa ap travay, men sèvis la, jan ke sa nou ta gen bezwen pou nou bay sèvis la, èske nou jwenn tout bagay? Non, ebyen, jan w wè medam yo ap revandike a, ou konn travay la se yon anchenman li ye. Si w wè li gen yon pwent li kole, egal li fè enpak sou tout rès pwent yo. Ou pa konprann sa m di w? Egal. Paske nou te genyen enfòmasyon ki soti bò kote sekirite, li di lopital la fèmen nan moman sa a. Sa vle di nou menm nou ap fonksyone, èske li di se responsab la ki te pase lòd lopital la fèmen? Wi, responsab la ka toujou pase lòd la, men nou menm nou gen malad kouche, fò nou ba yo swen. Nou gen obligasyon pou nou ba yo swen, nou pa ka kite malad yo kouche. Si gen yon moun ki aksidante, ki vini la, si yo pa ba yo pase devan, sa pa responsablite pa nou, men si yo rive bò kote nou an, nou sipoze ba yo swen. E konbyen malad konsa ke nou genyen n ap bay swen kounye a? Nou mèt fè dèyè a, n ap wè, m kwè nou gen 2 malad ki ospitalize. Nou ka rive dèyè a kote yo. Èske nou menm nou pou depa responsab la, oubyen administrasyon an, paske anplwaye nou vin devan, yo di yo pou depa. Bon, m pa ka di anyen sou sa non. Ok, se ki diferans ou fè ansyen administrasyon ki te pase avèk nouvo administrasyon sa a? Bon, m pa konnen, m pa konnen. M pa konnen si w fin fè entèvyou avè yo devan an, m pa kwè gen twò grand choz pou nou di w pa bò isit. Nou pa gen twò grand choz nou ka di w. M te ka di li gen yon mis tankou lè l bezwen medikaman yo ba li l men li bezwen opere la akoz de grèv lan li pa ka opere. Ok, responsab la li menm nou rankontre avèk li pou nou di sa, kisa yo di nou? Yo di nou fè yon ti tann men yo poko konn kilè. Ok, se kiyès nan responsab yo te rankontre? Doktè a, m te jwenn doktè a di m fè yon ti tann yo poko konn kilè y ap fonksyone, m pa konnen. E pou administrasyon an, ou pa t rankontre avèk moun nan administrasyon? Non, non. Kòman doktè a rele? Doktè Verneau. Verneau kisa? M pa sonje sinyati a. Men ou pa konn pou konbyen tan ou la? Non. Sa vle di ke sa te sipoze fèt deja operasyon an? Wi. Ok. E kisa w ap mande kounye an? Pou yo te ka leve grèv lan pou operasyon an te ka fèt. Se konbyen tan ke w gen la depi w avèk timoun nan? Depi samdi. Men gen 2 jounen grèv, se kòman sa li ye pou ou menm avèk timoun nan? Bon, grèv la pa bon pou mwen menm e akoz grèv la. Yo te pral antre nan sal operasyon avè l ki fè yo pa al avè l. Depi kilè yo te pral antre nan sal operasyon avèk li? Yè a, jodi a yo pa ale. Ki pwoblèm timoun nan genyen? Li on wòch, li on kout wòch li pran nan je l. Ok. Men se kisa responsab yo di w kounye an? Yo di, yo te di nou jodi a rete poko ba l manje, lè n al kot doktè a, doktè a di konsa nou mèt ba l manje li p ap antre nan sal operasyon jodi a. Se kilè ke li di l ap antre nan sal operasyon? Li pa pale nou kilè l ap antre. Nou pa t ale nan administrasyon? Non. Se kisa w ap mande kounye an? M ta mande pou yo ta leve grèv la pou operasyon an pa fèt. Mwen la, wa ede m kalkile depi lè prezidan Aristide te pran pouvwa, mwen la, wa ede m kalkile. Premye fwa oubyen? Premye fwa oubyen dezyèm fwa? Lè Aristide te pran pouvwa, premye fwa? An 90 w ap pale? Premye fwa. 90? 90. Ou la? Wi. Se kòman sa ye menm pandan w la? Ebyen mwen menm, kòman m wè sa ye, ke mwen te genyen yon chèf ki te sou tèt mwen, se li menm ki t ap travay avèk nou. Nou pa jwenn pwoblèm nan li menm. Men se nan bouch yo, m tande yo di yo mete l atè. M pa konn si se vre, m pa konn si se pa vre, paske m ta renmen ke pou m ta wè l nan mitan nou, paske li pa fè nou anyen e nou pa jwenn anyen sou li ki mal. Si l te fè yon bagay ki mal, se pou yo ta fè yon reyinyon avèk nou, pou yo ta di nou konsa, men sa l fè ki pa bon, men sa l fè ki pa bon, pou l ta ranje kondisyon l. Men m pa wè anyen nan li menm li te fè ki pa bon. Se kòman chèf sa a rele menm? Sè Félicité. Mon plaisir, se sa? Se sè Ati? Ok. Bon, ay jwenn kò sè Ati a nan men lòt moun. Ok. Sa, depi kilè yo revoke li menm? Madi. madi. Alò, se lè m vini, sot nan travay, m la, pandan m chita nan kizin nan la, se yon rimè ki vin di mwen ke sè Félicité revoke. Mwen menm m pa t konnen. Se kiyès ki revoke l menm? Oh, chèf lopital, m pa konnen. Chèf lopital, mwen. Bon, pou kesyon kwizin nan li menm, èske tout sa n ta gen bezwen kòm materyèl pou nou fè manje, èske tout bagay oke? Ebyen, bagay yo pa fin oke nèt, sa k fè yo pa fin oke, se paske de tan an k te pase a, tout moun konnen bagay la, yo di nan mache a, lè moun nan ba w yon ti monnen w al nan mache a, ou pa wè sa w achte avèk li, li pa ka rive semèn nan, ou oblije w fòse pou w manje selon jan w ka manje pou l kab rive semèn nan, men se pa. Se konbyen kòb konsa yo ba w pou semèn nan, pou w al nan mache? Non, afè kòb la m pa ka di l paske m pa konnen l. Paske w di sa yo ba ou a pou al fè mache a, pou fè manje a. Sa yo bay pou al fè mache a. Se konbyen li ye? Li pa ka, m pa ka di w konbyen li ye paske m pa konnen, e pa nan men m li vini, m pa konnen l. Ok. M pa konnen li, lè sa w konnen w pale. Men kisa nou konn manke konsa menm ki fè kòb la pa rive a? Pou nou fè manje yo. Pafwa sa nou konn manke. Nou gen dwa rive nan chemen, epis fini, afè vyann nan menm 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 menm, tout moun konnen vyann se tèt nèg li ye, vyann nan chè, li gen dwa rive nan chemen li bloke. Alò, se lòt ti bagay rejè k ap pase pou fè sos pou ba moun yo manje, men se pa genyen ki genyen, kòmkwa yo pa vle bay. Non, e pa gen anyen ki genyen yo pa bay, se paske sa ki achte a, li fini, li pa ka rive nan nivo mwa ke yo bay li a. Manje sa, manje sa nou fè a, pou kiyès li ye? Pou pasyan malad. Se konbyen malad konsa? Pou konbyen malad yo, pafwa nou konn rankontre 10, pafwa nou konn rankontre 15, pafwa nou konn rankontre 20, 30, se nivo pa nivo. E anplwayè menm, konbyen yo ye konsa pou nou fè manje pou yo an? Ebyen, anplwayè yo menm menm, yo vin desann lòt anplwayè yo, anplwayè yo te 10, te 20, 23 anplwayè ki te genyen, men yo vin desann nòt yo, yo pa manje nan kizin nan ankò, donk se sa k fè nòt la yo vin bese. Ok, kiyès ki fè yo pa manje nan kizin nan? Yo di yo pa p manje nan kizin nan ankò? Non, se pa moun ki fè yo pa manje. Se yo ki deside? Se sitirasyon de tan an. Sitirasyon de tan ki fè yo pa manje. Èske malad yo p ap manje jodi a? Èske kizin nan an grèv jodi a? Pa gen manje k ap kwit pou malad yo? Wi, malad yo ap manje. Gen manje k ap fèt? Malad yo pa janm pa manje, toutan yo manje. Toutan yo manje, sa ki genyen, sa yo bay, e sa yo manje. Konbyen fwa yo manje pa jou? Ebyen, yo manje 2 fwa pa jou. Yo pran manje midi avèk labouyi. Lontan, yo te konn manje 3 fwa pa jou. Ebyen ok, nou remèsye w. Nou menm, nou bezwen yon moun nan mitan nou ki pou sèvi, menm si m la jodi a, m konnen m gen pou m pa la demen si Dye vle, nou bezwen yon moun ki pou kenbe mayèt la, menm jan ou wè lòt la te kenbe l la, se redi l t ap redi pou l pouse devan, pou l fè ti kòb yo ba li a mache, pou l fè l rive. Alò, si ke nou pa jwenn sa, nou mèt di ke gen bagay ki k ap pwoblèm. Sa vle di ke administrasyon sa ki la ou pa dakò l ou menm? Kilè m pa dakò l, m pa Responsab kilè? Mwen menm, m dakò ak tout moun. M pa gen moun m pa dakò avè l. Se selon travay moun nan, selon rekonpans li. Men ou menm ou nan grèv la tou? Enben, nan lakou a m ye wi, m te fè manje bay malad la yo. M nan grèv la, m te fè manje bay malad la yo. Pou afè lopital la, moun yo te konn manje 3 fwa pa jou. Kounye a e 2 fwa pa jou. M pa konn sa k koz. Nou fè manje midi epi nou vin fè soupe ba malad yo. Ah, kiyè la se 3 fwa nou te konn fè manje? Wi. Men nou pa mande responsab la, sa fè. Nou konn bay kafe avèk pen le maten, kounye a nou pa bay li ankò, yo pa ban nou bay li, m pa konnen. M pa ka bay Se midi avèk aswè nou bay? Wi. Men nou pa mande responsab la sa k pase? Bon. Yo pa bay li. Men kijan yo trete nou menm? Kouman responsab yo trete nou? Èske nou satisfè de mòd tretman yo ban nou? Kòb ke yo peye nou, an fonksyon de kantite lè ke nou bay? Asirans e sosyal, konje. N ap peye asirans, nou pa janm, nou pa konn poukisa n ap peye l, paske n ap peye, demwa yo pran l sou nou, yo peye asirans, men nou pa konn poukisa nou pa jwenn yo tou non. Èske nou gen konje travay? Nou gen konje travay, wi. E chak kilè? Chak ane, chak fen vakans. E nan semèn nan menm, nou pa gen yon jou, de jou pou nou? Nou gen jou, mwen gen jou off dimanch, ki se samdi, madanm nan dimanch. Ok. Men nou satisfè avèk kòb yo peye nou an? Non. Konbyen kòb yo peye nou pou sa, nan kwizin nan? Bon, pou mwen menm se, kòm yo peye nou. Kòm yo retire ladan, yo peye nan asirans, 1500 dola. 1500 dola yo ba ou chak mwa? Chak mwa. Wi, nou nan grèv, paske apa tout travay la rete nou pa travay. Nou fè pati lopital la, se tou nòmal, lopital la kanpe, nou kanpe tou, nou pa travay, paske e pa kondisyon yo k reyini pou nou, men tout machin nou la an pàn, depi konbyen, bon, m pa ka di si se 1 an, si se 2 zan, yo an pàn, tout lesiv lopital la, medsen rezidans, tout bagay ap fèt alamen. Donk, nou mande, yo pa ban nou, yo neglije nou, se yon pati ki pi neglije, sitou nan Briyandri. Tout bagay yo neglije, poze kesyon, mande, tout sa w mande, yo pa prè pou yo ba ou l. Ki pwoblèm sa ban nou konsa lè ke machin nou an pàn pou n fè lesiv? Lave alamen se pa yon bagay ki osi fasil. Petèt mwen menm, presizeman, se pa nan Briyandri a mwen travay sèlman, men m bay patisipasyon m tou nan Briyandri. Petèt ou pral jwenn avèk vrèman lesivye a, l ap esplike w ki difikilte l ka genyen lè l ap lave ak men l. Men pou kounye a, pandan grèv la, nou pa lave, nou pa fè anyen? Non. Nou gen tout rad sa yo ki deja lave, yo pa pliye. Nou gen ki sal tou, yo pa lave. Nou kanpe paske tout sa k ap fèt nan, pou lopital la, nou menm tou, nou sipoze patisipe ladan. Men sa se rad malad yo? Wi, sa se rad malad yo. Men kounye a la, kisa k pral pase avèk malad yo menm? Yo lave depi jedi avan n t al an konje, yo pa pliye, nou pa remèt yo anndan paske lopital la an grèv, nou pa ka travay pou nou menm. Nou rantre nan pòs nou, nou pa, ou ka remake nou, nou anndan la. Yè nou te deyò, nou te bay tout deklarasyon nou, tout sa n te konnen deja. Men jodi a, nou, tout moun, tout anplwaye antre nan pòs yo, men pa gen moun ki nan travay. Men malad yo rete san rad nan moman sa oubyen? Non, rad ki la yo se rad ospitalizasyon moun ki pral opere, rad pou malad yo mete, yo remèt yo deja. Sa vle di ke nou toujou lave rad malad yo, menm lè ke nou an grèv? Wi, nou pa gen vrèman malad ki ospitalize, sa vle di nou gen anpil rad pwòp ki nan sèvis la, yo pa gen pwoblèm pou rad, paske nou pa gen anpil ka. E lè yo fini? Si grèv la kontinye, lè yo fini? Bon, si grèv la kontinye, rad yo sal, m pa konnen kisa k pral fèt, men pou lè moman pa gen malad vrèman lopital la pou epize tout rad ki pwòp yo. Nou menm nou pou administrasyon ale? Wi, bon, si sa pa mache, si sa ret konsa, nou menm nou pa, nou pou tou, paske nou menm nou ap soufri avèk bezwen nou ke administrasyon pa ka reponn nou a li menm. Nou kont ke si sa pa mache, si se ale, si se dènye solisyon an se ale k pou ale, nou menm tou nou dakò, nou apiye ke. Men avan administrasyon sa a nou te satisfè? Bon, mwen menm m ka di m la depi 2012. Depi m ap travay, se franchman se premye fwa m wè machin lesiv an pàn, pa gon moun ki panche sou ka lesiv la. La se lave a la men, se pa yon bagay ki osi fasil. Si w gen nenpòt, nou pa ka konte konbyen moun k ap abiye. Paske lè nou pran tout stajyè lavil la k ap vin nan staj, se rad sal operasyon yo itilize ki sal o jou le jou. Yo opere de madi jiska vandredi, malad ap opere, moun ap dezabiye, reyabiye, se nan pla men yo y ap lave. Swit a paske nou te kanpe, nou ap revandike dwa nou, maten an, a gran etònman nou, nou vini, nou jwenn lopital la fèmen. Kisa k fèmen l? Anfen, chèf lopital la. Kòm n ap revandike, nou mande depa madanm nan paske nou menm nou ensatisfè de sèvis de sa nou jwenn nan. Epi se yo menm ki fèmen l. Yo pa ta dwe fèmen l. Dayè, lopital la te sipoze rete menm lè nou menm n ap revandike gen grèv, nou gen ijans yo, nou te gen dwa rete ouvri pou resevwa ijans yo. Ki konsekans nou panse sa ka genyen sou nou menm kòm anplwaye, desizyon ki pran? Nou pa gen okenn konsekans paske nou bezwen depa madanm nan, nou ensatisfè, nou bezwen depa li, pwen bar. E popilasyon an ki. E dayè. Wi, nou bezwen popilasyon avè nou. Nou bezwen popilasyon dayè. Se pa nou menm. Se sèl lopital la nou genyen lan zòn sid la. Nou pa gen anyen ankò. Se sèlman lopital la nou genyen lan zòn sid la. Tout popilasyon. Lè lopital la fèmen jodi a, fèmen nèt, pa panse sa ka gen yon konsekans sou popilasyon an, paske si gen yon ijans, si gen moun gen yon kò etranje nan larenje, fò l retire tousuit. Si moun gen yon pwoblèm respiratwa, kote ke se nan sal doperasyon pou yo antre avè l, jodi a, kounye a la lopital la fèmen, sa ka gen yon konsekans sou popilasyon an. E pasyan, èske nou konstate gen pasyan ki vin? Anpil! Yo mete moun devan pou anpeche moun yo rantre. Yo gen moun yo mete devan pou anpeche moun yo rantre. Kiyès yo mete devan? Youn nan sekirite. Gen, padon, men gen se pou mwen moun madanm nan yo ye. Gen se moun madanm nan yo ye. jodi a, ki responsab la, kòman l rele? Madam Magalie Edma Constant. Magali. Magali Constant. Men se ki lòt rekou ke nou genyen ankò si lopital la toujou rete fèmen, nou menm kòm anplwaye, kisa nou kapab fè, oubyen kisa nou anvizaje fè pou pòt lopital la ka louvri? Non, men se sa k fè nou fè apèl a nou menm, paske nou menm m kwè nou reprezante vwa nasyon an, vwa pèp la. Paske kote vòt la ka rive, l ap rive. Ki demach nou antreprann o nivo Kanada, piske staf k ap dirije an en mo lopital la, se Kanada yo ye, nou menm ki demach nou antreprann antanke anplwaye isi an? Jiska prèv di kontrè, paske nouzòt, nou pa t atann nou lopital la t ap fèmen maten an. Paske nou gen dwa pou n revandike. Madanm nan gen dwa pou l fè sa l vle. Kòm jan l te di, jan l debarase enstiti a de kontenè, de sa, konsa l ap debarase l de ansyen pèsonèl la. Kòm se ansyen pèsonèl la ki te okouran tout kòman enstiti a te ye, se sa l kòmanse fè, n ap ret tann. Nou gen 2 jou de grèv nou te mande. Sesi, jodi a se dezyèm jou a. Li fèmen, m pa konnen sa ki nan tèt li, alò n ap tann li. Demen, si nou vini, demen nou ta wè ke lopital la fèmen toujou, se ki etap ke n ap rive nan moman sa? E l ap gen les suites nécessaires. Nou pa ko ka di, n ap tann demen. Ebyen, ok. Aprè ki suit? Pa t gen okenn swivi aprè? Non, pa ka pa gen swivi. Men èske. Paske fòk madanm nan ale. Dayè, sou, si. Ebyen, bòn fen se konsa l ye. Lè etranje se ladann. Fòk li ale. Èske nou pa kite okenn pòt louvri pou te kapab gen yon chita tande antre responsab yo? Pòt louvri, nou pale deja ase. Dayè, dènyèman, youn nan reprezantan responsab enstiti a, paske mèt lopital la mouri, li te vini, nou te bay griyèf nou deja. Griyèf nou se kisa l ye? Lè w pale de mèt lopital la, se Stafford, Moun ki ranplase Stafford la, moun ki ranplase Stafford la. Piske lopital sa l ap desèvi tout peyi Dayiti, si w gen yon mesaj ou ta vle lanse alandwa otorite ayisyèn yo, se ta kisa? Yo ta sipoze pote sipò yo a nou menm paske nou pa ta kapab, kòm yo di, lefètke n kanpe a, se chen grangou k ap jape. Nou dakò, n ap jape paske yo menm si, bon, nou konn enpòtans lopital la, se nòmal aske n jape, men nou menm tou n pa ka rete a ensatisfaksyon jiska lafen. Alò se paske yo menm afè pa yo regle, nou menm. Tankou lè nou gade, nou di nou jwenn yo fè, lopital la fèmen, nou di li pa ta gen dwa fèmen. Èske nou menm nou gen jij de pè, nou te fè vini la deja pou fè yon pwosè vèbal? E travay, e travay nou vin travay, nou pa fè apèl a jij de pè, se sa k fè nou, bon, omwen nou fè apèl a la près. Paske gen de aspè jiridik, se nou menm nou deside ke pou nou fè swivi sou kesyon an. Sa vle di ke sa fè ke menm nou te panse ke omwen nou te gen jij de pè ki te vin la pou fè konsta ke lopital la fèmen. Se maten an nou vini nou jwenn li fèmen. Si pou n fè swit la se jodi an. Sa vle di ke nou pa ko fè sa jiska prezan? Non. Nou te avèti afè sosyal. Nou pa anvizaje fè sa tou? Nou avèti afè sosyal. Wi, nou te ekri afè sosyal. Nou pa anvizaje sa tou? Nou te ka gen yon pwosè vèbal ki kapab fèt. Yon konsta ke nou vin travay epi lopital la fèmen, pòt lopital la fèmen. Jiska mentnan nou panse, nou ap panse pou sa, men nou pako deside vrèman. E yo k mande, fòk Ki yo ki mande sa? Alò mwen menm se lòd mwen resevwa. Kiyès ki ba w lòd la? Alò lòd ke m resevwa antanke sekirite. Kiyès ki ba w lòd la? Men se yon moun ki ba w lòd la, kiyès? Alò responsab lopital la. Kiyès ki responsab lopital la? Responsab lopital la. Kiyès ki responsab lopital la? Oh, bon si yo ba w lòd. Ou wè kiyès? E pa yon apèl enkoni ou resevwa. Se pa yon apèl enkoni ou resevwa. Donk se moun ki ba w apèl la, ou konnen l. Responsab lopital la, e pa yon bagay ki enkoni, se yon bagay ki, Mwen te kwè se yon ki piblik. Mwen te kwè nou tout okouran responsab lopital. Non, nou pa okouran, men e ou kapab aprann nou sa la wi. Men sa vle di yo ba w lòd, ki yo ki ba w lòd la? Mwen menm nan djòb pa m. Wi. Ou tande m? Non, n ap tande w nan djòb pa w, kontinye. Nan djòb pa m, se di ke mo dòd ke yo te ban mwen. Ki yo k ba w mo dòd la? Responsab mwen. Ki responsab? E madam Edma Lagarde antanke responsab lopital la. Lè ke lopital la p ap travay, li p ap fonksyone, ni pasyan, ni jounalis, yo pa gen dwa pou entegre. Èske l ba w ki rezon ki fè lopital la fèmen maten an? Okin ide. Bon, men e anplwaye yo menm ki la, yo pa nan lopital lan? Okin ide. Pasyan yo pa menm nan lopital? Ki kominike l te fè sòti pou li di sa? Konbyen jou? Nou vin la, nou pa wè okenn avi ki di ke pasyan pa Konbyen jou? Èske gon avi li te fè sòti pou l di ke lopital la fèmen, men pou ki rezon fè l fèmen, moun pa gen dwa vin nan lopital la? Okin ide. Non men sa ou menm, fò w avize, fò w di, M pa konnen. Si w ka fas moun yo. Alò se travay, tande, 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 se yon djòb ke m ap fè, antanke, fò m te ka di antanke patwòn mwen jis, e li pase yon lòd. Revandikasyon lòt pèsonèl yo pa enterese w. Non, pa, non sèlman pa enterese m, yo gen aksè, yo gen dwa. Se yon devwa pou yo manifeste dabò. Èske w panse ke w ka egzekite tout lòd? Paske gen de lòd yo ka ba ou, ou ka di non, men lòd sa ou pa ka egzekite. Lè w sekiritè, ou pa mayonèt e moun nan pou sa, ou pa esklav. Pa toutafè, pa toutafè, pa toutafè, pa toutafè, pa toutafè. Alò, devwa pa m, jis, mwen fè mesaj la pase. Nou menm, antanke jounalis oubyen kèlkonk pasyan. Kite espas la. Bon, nou pa gen, bon, pa gen pasyan dabò. Se jounalis. Men lopital la, pou Mwen menm se yon pasyan m ye. Pou kiyès lopital la ye? Pou kiyès lopital la ye? Lopital la, bon, an jeneral, m ka di pou nou. Ah, men bon, m pa ka konprann. Kòman yon moun ka di ke pou n pa rantre la? Kisa nou twouve ke nou fè de mal kòm jounalis lè n vin la a? Bon. M panse ke enfòmasyon ap itil madanm nan tou. Alò, pou mwen menm, m pa di nou fè okenn anyen ki mal non. Men madanm nan di mete n deyò anndan. Èske nou ka wè madanm sa a? Èske n ka wè madanm nan? Ki kote madanm nan ye? Ki konpòte l an mèt e senyè a? Tande, tande, tande. Pou le moman, m pa di madanm nan di nou mete nou deyò non. Mwen di w lòd ke mwen aprann. Ke n pa gen dwa antre. Wè, lè ke m t ap aple oubyen kèlkonn nan pòs mwen, tout lè fwa lopital la p ap travay, ni anplwaye, e pasyan, Non, non, men, jounalis. Non, men pou sa lopital la Bon, sa, okin ide. Èske lopital konn fèmen? Okin ide, okin ide. Èske lopital konn fèmen?